Mwen repete and m chwazi fè l la nan show an, se paske mwen jwenn yon platfòm kote m konnen ke mwen alèz pou m pale avèk yon moun, tan pou m ta moute live, pou m ap di de seri de bagay, so li m santi m pi trankil, and m ouvè, m pa gen pwoblèm nenpòt moun, moun ka poze m nenpòt kesyon an, and mwen bay, mwen reponn. Paske nan tout sa k ap pase, nou jwenn yon moun ki monte, li di sa, li di sa, li di sa, li di sa. So, m panse ke lè ou tande sa moun nan di an, and ou tande sa m di an, ou tande sa lòt moun nan di an, ou ka pote yon konklizyon, sa ka rive ou pi rayi m, sa ka rive tou, ou, but m pa fè l pou moun renmen m non, but m just fè l, and m konnen moun lakay mwen yon ti jan pa kontan avèk sa, but it's fine, because se toujou menm bagay la li te toujou ye, ke mwen pa t pale, ke mwen di de seri de bagay, se menm bagay la. M panse gen moun ki ap swiv mwen, ki pa dakò, ki pa renmen l, but kanmenm, fòk li te fèt, paske se prèske menm bagay yo mwen di, and moun vin konprann mwen plis tou, moun vin konnen m plis, kiyès mwen ye, and yeah. Menm si m pa twò pale de vi prive m, m pale de yon bagay k ap diskite sou tout platfòm yo. Yeah.